Oh, m pa t konnen. You see that. La, pou mwen, mesye dam yo kòmanse ap jwe bèl wi nan Haitian Reality Show. Ann ale, nou pral gade yon prank Reina Gaëlle Dibango. Egal la, tout lòt yo poko reveye. Mesye dam yo pral bay yon prank la ki se yon bèl prank. Ann swiv. M pap kache di nou, nou sou lib opinyon, share, follow, kòmante. Ok, ann al gade. Yo pap menm remake sa paske yap fèk leve nan dòmi. Nan mete nan bon bagay. Mèsi tout moun ki voye vote yo guys. Mèsi paske nou vote pou nou fè prank lan. Men. Mèsi tout moun ki vote pou mwen yo guys. Tout moun ki vote mwen yo thank you. Mete mic mwen la. Kot Reina? Reina. Li gentan ale? M pa kwè. Kote Reina fè la? Guys pa ri, pa ri. Pa ri guys. Depi nou wè, depi nou wè m tonbe tout moun voye emoji sezi, voye emoji kriye, voye emoji sezi, voye emoji kriye. Kriye sa gen la? Rele 911, bagay sa yo, call 911 asap, Ways production, konsa pou nap di. Thank you la fortune. Reina! Gaëlle pa leve Jerry non se pa yon konsèy. Banm diw leve ey Jerry kè pou mwen rele Jerry anvan. Vwala. Non men banm diw e e ou pral rele moun yo avèk tout alkòl nan menw. Mwen k pou rele moun yo? Men tande, men fòk di gwo lòt pa fòk. M strese guys. M strese. Otomatikman m tonbe kòmanse fè gwo rèl. Ok. I'm ready. 3, 4. HBP pa konnen kote l ye. Wi. Dibango! Dibango! Ok, calm down. Je l ap bat, wi, je l ap bat. Calm down. La bon, la bon, la bon. Sa ki pase la? Li jis ap pale avè nou la, epi mwen rete l tonbe atè. Dibango, Dibango. Dibango. Hey, rele Dibango, rele, al rele Miami boy, rele tout moun yo HBP. Oh Jezi. Dibango. Dibango. Leve, L ap leve, l ap leve, men je l ap bat. Dibango. Je l ap tonbe. Alkòl bon? M panse sa. E sa l te genyen? Li te gon bagay? Sa l te genyen? Li pa t genyen non, nou jis ap motive moun yo. Dibango. Dibango, please. Kaka. Gen telefòn la? Gen telefòn wi. Rele 911. Ou vle rele 911? M pa konnen non, men maybe Jerry ka di nou sa pou n fè. Jerry ka ba l fòs pou. Mwen ki la la. Pa dòmi. Dlo, bon, bon, li pa menm off menm. Men poukisa l poko janm leve toujou? Dibango? Dibango! Reponn nou, Dibango! Dibango! Will! Rele Chester. Men. Ey, Will, m pa konnen m di l sa wi. Ou di sa? Ey, sa l gen timoun? Nou pa, li pa. Nou jis. Men l ap tranble. Tranble, l ap tranble. Men l ap tranble. Gad on kaki. Ou te la? Tann sa sa wi l ap fè m rele l. Gad on kaka mesye. Poukisa l pa janm di anyen? Li rele w? Paske misye dòmi ta. Yè li genlè pa dòmi tou. Non, yè li pa dòmi. Pa dòmi, si l pa te manje tou. Gad on kaka mesye. Banm chita gad kòman m ap tranble. Èske l tande nou? Dibango! Dibango! Men kè m ap bat anba mouda m. Hey, sa l genyen, si n ap fè yon bagay, poukisa Will pa fè yon, m gentan di l sa, poukisa l pa fè anyen, si n ap fè yon bagay. Shit. Si y ap fè yon bagay, fò l fè, ah. Ok. Yo, sa fre men. Ou te konnen Gaël? Oh, m pa t konnen. Premye moun ki leve. I'm sorry, bro. Listen, listen. Non, ah, monchè, se pa, ou pa ka fache. Wait, wait, wait. Tande, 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 tande. I'm sorry, wait. Mande moun yo wè, tande. Mande moun yo wè kòm sa, paske si m pa di, m pral oblije di very sorry. Paske m te kè. E li premye leve nan. Alanmèd, monchè. Hey, I'm sorry. Anmèd. Afout, lage monchè. Lage papa. Mèd. Hey. Sorry. I'm sorry. Yes, kòm mwen te di kòman prank lan ye, èske prank lan bon? Èske prank lan byen pase? Èske nou fè best nou, èske nou byen act pou I'm sorry. Sorry, man. Mesye, oh, gòj mwen fè m mal la, rele mwen. Hey! M ap mache la, m ap kouri vin la, m di w de pye m ap tranble wi. E sa k pou ta leve nou. Misye ap fè kaka la wi. Misye ap fè gran chet la wi. Sorry guys, I'm sorry, okay? Li bon, prank lan bon, li byen, li byen pase. Nou byen act. Moun yo envesti nan nou maten pou l fè prank lan. Wi, yo vote pou prank lan. Yo vote pou nou wi. Sorry chérie. Nou chak 100 pwen pou prank lan. M konnen m pa sipoze fè kè nou sote konsa paske nou pa vle bagay nou panse se prank but it was a one time. Yo byen fèt, yo pa t vle. Si wè m nan bagay yo pi bon, it was a one time thing. Apa nou leve tout moun nan kay la. Nou manke ba l alkòl. Mwen? Yo ba w wi. Yo ba l alkòl. Men Jerry di moun gade. Wi. Jerry manke touye m nan ponp lan wi. Mwen menm dlo sot nan je m pou tout bon. Chak Jerry kòmanse ponpe m bay lè. Kòman m sezi? M tèlman sezi m oblije chita. Wi. Wi. Gon moun ki di Dimango konn fè sa deja, yo manti, li pa konn fè sa papa. Non Dimango genlè oh. M wè tè a la pou m ap tranble, m wè tout moun rete kòm si de rien n'était. M gentan fou la wi. M gentan sot rele, m gentan sot rele dèyè. Gade, lè m rive dèyè a, m di, m di, m di, m di tèt pèlèt konsa, ou pa wè sa k ap pase a? Li di m talè, talè, talè. M di, non, n ap tiye m. Paske m gentan m pral rele pou yo di m anyen. Nou di pwodiksyon sa a. Ebyen sa k rive mwen menm yo pa di m mete m sou men m. Mwen pa non pou yo ta di m Mete m sou men m. M ta ak tou, nou te ka tiye m. Nou ta mete m sou men m, nou te, m te ka ak tou, men nou te manke tiye m maten la tout. Gade m se ti pye m ap tranble. Nou nan kay la, nou renmen dòmi twòp. But guys, sak fèt la li pwouve m ke tout moun care de mwen e li pwouve m tou nan ki nivo Jerry care pou mwen tou. Of course. Sa pwouve m sa. Gade kòman misye ki tap Tèt planèt te konnen. Jan jan l toujou ap di a li konsidere Dimango tankou yon ti frè, sa pwouve m ke li vrèman konsidere m tankou yon ti frè. Anmwey, CPR gentan fè tout bagay. Gade kòman yo manke tiye. Nadège, gade kòman jan rizyèz la, mèsi. Dimango al mete mikwo non. Ah, men mikwo a la, anba sa la, m te mete l paske nou te voye dlo souf nan figi l. Gade kòman m manke viktim. Chat la rete. Wi. Lè m vin la, m wè chat la e kriye l ap kriye. M vin pa fokis nan gade chat la ankò. Depi m gentan wè 10 moun gentan ap kriye, m gentan di woy, e tout bon. Yes. Moun yo vote pou nou epi. Gen lòt mikwo? Pase dèyè mikwo pou. Grimas isi l ap fè. Oh, raje raje. Guys, Team Dimango, si nou renmen sa k fèt la, vote pou mwen, vote pou Gaël, vote pou Reina. Vote Reina. Kòman acting nan te ye? Bravo Dimango, thank you guys, let's go. Ann vote pou mwen. De medam sa yo nan kou an tou wi. Good job, sèlman kè m te sote pou Hey, Gaël kriye, Gaël kriye tout bon. Kriye tout bon. Gaël kriye tout bon. M sezi. Dlo sot Depi lè mwen dispoze a, dlo gentan ap koule nan je m. Jerry gentan aktive sistèm la men la pou l ap leve misye. Jerry manke tiye m wi. Chak kout fè m misye pou mwen Eh, sak fè m vire Jerry wè misye ranse la paske m wè Jerry te ki bò kot misye Jerry di leve non baz. Lè Jerry di. Non, li te kòmanse wè sa, aprè sa, aprè sa, li, e lè misye kòmanse konprann mwen kounya m kòmanse tranble paske m fin Lè l kòmanse tranble, Jerry di genlè e pa e tout bon. Jerry tou. Jerry di kèk kout misye ap fè. Lè m tande Jerry di sa, m tou kòmanse tranble, wè yon ti fòm, yon ti bagay. Anmwey! Thank you sir. Gaël ka jwe film. Gadon kaka mesye. Nou pran tout moun. Depi yon moun pat la avè nou la, nou pran tout moun wi. Nou pran tout moun. Bon, men Haitian di ok wi. Mwen Team Dimango, good job, thank you, Didakil, thank you. Sitou si w leve nan dòmi, depi w leve nan dòmi ou egare ou menm, mezanmi. Jerry ap fè CPR kè m ap sote. Moun yo ta di pou nou fè l devan nou, m di non, si nou fè l devan nou, m ta pral bezwen fè plis travay, men si nou fèk leve nan dòmi tou, nou p ap konn kote nou ye. Exactement, nou dezoryante epi n tande anmwey! Dimango Nik, men kòman nou fè, men kòman la kòmanse. Dimango Nik lage kò l atè, blap! Epi n kòm, kiyès sa? Sa ka rive w tout pwoblèm lè sa moun pa konn. Ah non monchè n ap konnen. One time thing, mwen di sa, N ap konnen. M pa ale fè yon jan de prank konsa de fwa, si m fè l de fwa m pral fè yon bagay moun p ap kwè m. Se yon bagay m t ap fè yon grenn fwa guys, nou mande l nou vote pou li, nou mande l nou vote pou li mwen fè l, men se yon bagay m pa ta sipoze fè, wè sa m di nou an. Gadon kaki mesye. Thank you Emmanuel, please vote team la grandeur. Hey, H sezi pou tout bon. M tande H ap di sa m pa konprann, sa n ap fè la? Lè m parèt la premye enpresyon, sa w konnen mwen pa fokis anpil. Premye